Fon ti avanse, silvouplè. N ap salye tout moun ki branche. Non pa m se Abel Moïse, kòm nou konnen se Vizyon Pwogresis. Vizyon Pwogresis se yon seri de emisyon live ke nou prezante bay piblik la, kote nou reflechi sou yon seri de tematik politik. N ap salye tout moun, tout manm Vizyon Pwogresis ki branche sou WhatsApp. N ap salye tout manm SOD, Solidarité des Haïtiens de la Diaspora. E n ap salye Alliance Citoyenne de Franklin Geffroy. N ap salye kouzin mwen Kaline, Thalès Wideline k apèn moute la, e tout moun ki branche an dirèk la sou Facebook. E n ap salye tout Ayiti, tout moun ki branche Ayiti, Brezil, Chili, Monreyal, an Frans. N ap salye kominote dyaspora k ap tande nou an dirèk la. Nou konnen emisyon Vizyon Pwogresis antre lakay ou pou nou reflechi sou pwoblematik politik k ap travèse peyi Dayiti. Men nou menm nou pa just fè emisyon pou nou pale. A chak emisyon nou fè, nou toujou defini yon tematik politik. Yon tematik ki an rapò avèk lapolitik. Jodi a la, nou pral, nan tout live ke nou prezante yo, fò moun yo wè nou toujou met aksan sou boujwazi oubyen boujwazi comprador. E ke nou pral defini sa n antann pa boujwazi. E lè n ap pale de boujwazi comprador, lè n ap pale de boujwazi nasyonal, de ki langaj n ap pale? Paske sa nou fini pa rann nou kont, an Ayiti, gon vid òganizasyonèl, non plis gon vid, gon absans òganizasyonèl, men gon absans denfòmasyon e de fòmasyon politik tou pa rapò a moun ki enterese a la politik. E pwoblèm denfòmasyon e de fòmasyon an pèmèt ke moun nan nayif. Moun nan, kòmsi m ta di w, o pwennvi ideyolojik, moun nan pa mati. Moun nan pa gen konsyans. Pa konsekan, travay sa n ap fè a la, se yon travay pou pèmèt ke nou sansiblize, nou konsyantize tout Ayisyen ki enterese a chanjman, a devlopman peyi Dayiti, paske nou se de pwogresis, nou de moun ki pou avansman e devlopman peyi Dayiti. Gilbert, w ap salye moun yo. Oh, n ap salye tout zanmi, tout zanmi fidèl avèk emisyon Vizyon Pwogresis. N ap salye Liseyen an Aksyon. N ap salye tout zanmi ki branche la. Telisma Williams, Sisi, Jean Charles, Marjorie, tout lòt moun ki branche, ki toujou branche, fidèl. Nou avè nou la pou n pataje lide, pou pèmèt nou, jan Abel di nou an, menm lè gen de refleksyon, nou toujou pran chak tan nan emisyon live nou, toujou pran de tematik sou de tematik politik pou nou menm nou debat li ansanm, nou pèmèt pote de klarifikasyon pa rapò a tematik sa. Jounen jodi a, pase tout tan n ap pale de yo, lè n ap pale de yo pou moun ka konprann de kisa n ap pale. Pase gon jagon k ap pale anndan peyi a, jagon, se kòmsi moun pa konprann anyen de jagon. An fen de kont, m panse petèt moun ki nan chan de la refleksyon, nan chan de la politik, petèt genyen de tematik fò konnen, fò met men sou yo, fò konprann yo pou avanse. Nou pral avanse la nan kesyon boujwazi, boujwazi. N ap mande tout moun k ap gade show a pataje l pou nou silvouplè, pataje l pou anpil moun tande pawòl pwogresis yo, pawòl pwogresis yo nou sipoze domine espas medyatik yo, rezo sosyo, rezo sosyo yo, fòk chak moun ouvè WhatsApp, ouvè Facebook, fò se pawòl pwogresis k ap pale paske n ap chache yon konsyans nasyonal, yon konsyans patriyotik nan peyi Dayiti. Refleksyon n ap fè jodi a la, nou pral defini sa n antann pa boujwazi. Boujwazi a, e ou pral fè yon ti desann li, boujwazi a, li vini de laten burgensis, sa vle di habitant du bourg, moun ki abite nan, se konsa yo defini boujwazi a, li vini de laten burgensis, habitant du bourg. Nan epòk Mwayennaj, boujwazi a se te yon klas entèmedyè ant lanoblès e la peyizànri. E ke, ann di klas boujwa se yon klas ki, nan epòk la, sa yo te gen kòm aktivite ekonomik, yo te nan domèn komès, yo te nan domèn finans, yo te nan domèn atizana. Se apati de revolisyon endistriyèl ki vin fèt, la revolisyon endistriyèl e la revolisyon fransèz vin mete boujwazi a kòm klas posedan anndan sosyete a. Men, daprè Karl Marx, boujwazi a se la classe dominante qui dans un pays capitaliste détient les moyens de production. Non plis yo detyen les moyens de production, men se yon klas tou k ap eksplwate pwoletarya. E se de moun k ap batay pou kenbe mendèv pwoletarya a pi ba posib, sa vle di pou pa peye. Lè nou pale de pwoletarya, paske nou menm n ap fè edikasyon, n ap fè enfòmasyon, sa n antann pa pwoletarya, on pwoletè se yon moun ki genyen sèl fòs de travay li pou l vann, pou l viv. Nan klas pwoletarya a, ou jwenn peyizan san tè, ou jwenn vann fòs de travay li, ouvriye agrikòl, epi ou gen moun, ou gen chomè yo tou, chomè yo tou yo fè pati de klas pwoletaryèn. Pa konsekan, daprè Karl Marx, se boujwazi a se de moun ki gen mwayen de pwodiksyon, ki detyen lè mwayen de pwodiksyon e k ap eksplwate pwoletè yo e ki kenbe pwoletè yo nan yon sitiyasyon ekonomik kote y ap domine, y ap eksplwate yo. Men nan teyori Karl Marx la tou, li pale de boujwazi. Li pale de la boujwazi comprador e la boujwazi nasyonal. Boujwazi nasyonal la, se la boujwazi endepandant ki lye a yon devlopman endojèn. Se de moun ki pou avansman, pou devlopman endojèn peyi a. Li pale de boujwazi comprador tou. Nou menm sa nou te vle defini lè. Sa n antann pa boujwazi comprador. Comprador a se yon mo pòtigè li ye. Li vle di achtè, revandè. E lè y ap gade peyi Dayiti, boujwazi comprador a, yo di w tou, li lye oubyen li enfeyode a dè kapito etranje. Se de moun k ap fè pwomosyon oubyen k ap fè pwomosyon pou pwodiksyon entènasyonal. Pa konsekan, yo pa pwodui anyen non, se yon bann achtè, yon bann revandè ki pa fè, ki pa envesti nan devlopman pwodui loko. E se yon tip de boujwazi konsa ke nou gen an Ayiti. Yon boujwazi san vizyon, san plan, san pwojè nasyonal. E nou menm nou toujou denonse tip de boujwazi sa a. Ke Karl Marx, te nan Karl Marx pale de boujwazi nasyonal, nou menm nou pran yon boujwazi nasyonal, yon boujwazi k ap mete an valè pwodiksyon nasyonal peyi a. Lè nou pale de pwodiksyon nasyonal, ke l nan domèn agrikòl, ke l nan domèn atizanal, ke l nan domèn kiltirèl, nan kèlkeswa domèn, fòk de moun k ap pwomote Ayisyen. Men pandansetan ke nou gen yon boujwazi k ap kraze Ayisyen. E si w ap gade sa k ap pase nan peyi a la aktyèlman la, yon senatè gen pwoblèm, yon prezidan gen pwoblèm, yon boujwa gen pwoblèm. Se nan peyi etranje pou yo vin lopital. Pa gen yon lopital anndan peyi a. Serye! Pa konsekan, boujwazi sa se yon boujwazi malpwòp. Ou vle fè yon avanse? Yeah, e petèt, jan kamarad la defini, petèt, e boujwazi, boujwazi comprador. Petèt, sa li trè enpòtan, a la limyè de konsèp sa yo, ki ka pèmèt nou eseye konprann konfli, kriz nou ladann nan. Petèt, boujwazi nasyonal lan, se kòmsi okipasyon amerikèn 1915 lan kase ren boujwazi nasyonal sa. Jan mi an sot defini boujwazi nasyonal, boujwazi nasyonal la, se yon moun ki lye avèk enterè peyi a, ki gen yon kilti pwòp, ki wè egzistans devlope pwodiksyon, devlope pwodiksyon nasyonal nan tout domèn, kit nan domèn agrikòl, kit li nan domèn endistriyèl, kit li nan domèn kiltirèl. La, jounen jodi an, nou pa genyen. Boujwazi nasyonal la prèske disparèt. Si n ta rele, ta gen yon ti anbriyon tou piti, ki trè fèb. Ale. E kiyès ki prezan nan ekonomi an? Se sa nou ta rele ki gen ejemoni dominant lan, se sa n ta rele boujwazi konpradò la. Boujwazi konpradò la, nou wè pa definisyon ki lye avèk enterè mache entènasyonal la, ki pa gen okenn, kòm di, ki vin achte diri a, ki vin achte pwa bò isi, ki vin achte lwil la bò isi, konprann, ki vin achte, konprann, sa vle di, nou ka wè, nou te gen Siman Dayiti ki te konn ba n siman, kisa w wè k fè? Lè yo fèmen Siman Dayiti a, yo, kounye a y ap achte siman an lòt kote pou vin vann. Nou te gen minotri ki te konn ba n farin, kisa nou wè? Nèg yo achte, ou konprann, yo fèmen minotri, epi yo al achte farin nan lòt kote. Nou te konn gen Asko, diferan, epi nèg yo ap achte sik la aleksteryè. Sa vle di, se yon boujwazi ki li menm ki pa wè devlopman andwojèn peyi a, sa vle di ki pa patisipe nan devlopman, paske se sa fè w wè kriz enstabilite an, li bon pou nèg yo, paske nèg yo, yo fè fòtin yo, paske anfendkont kèlkeswa jan reyalite sosyal la ye, moun oblije achte diri, ou oblije achte pwa, ou oblije achte tòl, ou oblije achte klou, ou konprann? Sa vle di yo menm se yon boujwazi, boujwazi konpradò a, se yon boujwazi revandè. Se sa fè pou moun konprann kriz sa, pou konprann kriz peyi an, li chita la fondamantal. Konprann? Tout tan nou pa gon, konprann, petèt pa gon yon relèvman ki fèt kote fòs pwogresis yo melanje avèk yon dinamik nasyonal anndan peyi a pou pèmèt nou debouche sou yon lòt Ayiti ki ka pèmèt pwodiksyon nasyonal la li vin okè peyi a. Sa li menm li fondamantal. Sa vle di toutotan se nan dinamik kote n ap achte, nou vin achte diri, nou vin achte pwa bò isi, nou vin achte, ou konprann, nou pa gon boujwazi k ap devlope, ou konprann? Sa li trè enpòtan pou nou di, pou moun konprann dinamik sa. Se poutèt sa nou toujou defini konsèp yo pou moun konprann kesyon batay politik yo. Bon, m ta swete emisyon an ede, paske nou rive nan faz kote fò nou fèmen. Li menm, e se la klas dominant ki dans un pays capitaliste détient les moyens de production. Non plis yo détient les moyens de production, men yo eksplwate pwoletarya a, e nou defini pwoletarya a. Pwoletarya a, se yon moun ki genyen sèl fòs, li vann fòs de travay li pou l kapab siviv. Se ouvriye, ti peyizan san tè, e chomè, se tout moun k ap domine, tout moun k ap eksplwate pa laboujwazi, yo fè pati de pwoletè. Pa konsekan, e nou te byen kontan ansanm avè nou, pa bliye emisyon sa a, se yon emisyon ki sponsorize pa Vizyon Pwogresis, Vizyon Pwogresis ki se yon espas kritik e k ap batay pou chanjman, pou avansman peyi Dayiti. Se te zanmi pa w, Abel Moïse e Gilbert Elisma pou te prezante w kisa yon boujwazi ye. Pandansetan ke nou pa t defini yon sosyete nasyonal ki, nou te pale de boujwa nasyonal e boujwa konpradò. E ke n ap tounen avèk yon lòt live ankò. Pòte nou byen, m swete tout moun pase yon bòn jounen.